Mesdames et messieurs, andedan videyo sa ou pral dekouvrir avèm ki meyè mwayen ou kapab itilize pour sortir Haïti pour ale nan peyi Belize san ke ou pa bezwen yon viza dominiken e ceci. Ou pap bezwen pase an République Dominicaine. Rete jiska nan fen videyo rwa sa, mwen garantir ke wap konnen ki fason ou kapab itilize byen fasil san ke ou pa bezwen yon èd yon raketè, pour ale nan peyi Belize. An pasan pa peyi d'Haïti. Bonjour, bonsoir zanmim, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Kitem raple ou, ou sou chanèl pa ou la, chanèl enfòmasyon an, ki se Kenny Haïti Fan. Se yon plezi pou mwen vin enfòme ou sou sa ou pat konnen. Si ou nouvo sou chanèl sa, nap di ou bienvenue. E si ou te la deja, nap di ou kenbe rèd pa lage, gras avèk ou menm chanèl sa la ap vanse petit à petit. E si ou poko abone avèk chanèl la, nap di ou pran yon ti tan pour fè sa kounye a. Ou prale a dwat telefòn ou an. Wap wè yon ti bouton wouj ki make s'abonner, wap peze li e pa bliye metel sou tout, konsa chak lè nou pibliye yon videyo se ou kwap gen chans jwenn li an premye. Enfòmasyon Kenny Haïti Fan gen pou ou, se ke avèk yon viza Cuba, ou kapab antre nan peyi Belize, e pa sèlman nan peyi Belize, min ou kapab antre nan divès lòt peyi ankò. Tankou Suriname, etc. Nòmalman, yon Ayisyen te kapab ale nan peyi Cuba san pwoblèm, e byen pa rapò avèk ansanm desizyon ansyen prezidan Ayiti a te pran ki se te Jovenel Moïse a lepòk. Kote ke li te egzije divès peyi nan Karayib la, li te egzije yo yon viza pou yo antre an peyi d'Ayiti. Pour byen ke malgre mwen son Ayisyen, jiska prezan mwen poko janmè wè yon viza ayisyen. An nou pran le ka Repiblik Dominikèn, Cuba, yo se de peyi ki egzije yon viza, donk gouvènman nan peyi Cuba te oblije trete de la menm fason. Kidonk nou mande yon viza, e byen yo menm yo fè sa tou. E byen jounen jodia la pou nou vwayaje kèlkeswa kote nou bezwen ale, nou oblije pase pa Repiblik Dominikèn. E pou yon sitwayen ayisyen jwenn yon viza dominiken nan minit ke map pale avèk ou la se yon kaskèt chinwa, tèlman son bagay ki parèt enposib. E byen viza sa peyi Cuba li bay la se prèske menm jan avèk yon ti carte de tourisme. Kòman ou kapab fè demann viza sa? Se an liy ou ka fè demann lan. Wap ranpli fòmilè ya epi yo menm yap vini livre viza pou ou lakay ou. Viza sa li koute 39,99 euro a anviwon 40 euro. E frè de transpò a se la poste kap pote li pou ou. Mwen pa konnen ki pri egzak la poste ap pote li pou ou. Lè se konsa ou fè demann lan ou pa pase pa raketè, li pi bon pou ou pap pran nan fo viza. Viza sa, li genyen de paj, wap ranpli tou de, se ke lè ou rive nan airport peyi Cuba, wap remèt youn, e ou menm wap kenbe youn. Viza sa li genyen yon sèl antre. E paspò ou a sipoze gen yon delè de 7 mwa avan li ekspire. Avan tou kite mwen di ou se lè ou fin jwenn viza tranzit la, ou kapab achte biyè ou. Epi fè rezèvasyon otèl ou. E si toutfwa, pandan ou rive nan peyi Cuba ou ta vle pwolonje sejou yo ki se 30 jou viza tranzit la, ou kapab pwolonje l san pwoblèm, wap mande imigrasyon ki nan peyi a sa. E imigrasyon nan peyi a ap pwolonje l pou ou, men pandan 30 jou sa ou pap ka travay sou viza sa. Ou ka sikile nenpòt kote san pwoblèm. E pandan ou nan peyi sa ou kapab ale nenpòt peyi ki bay Ayisyen aksè pou antre san viza. Pa bliye abone si ou pot ko fè sa, nap di ou mèsi paske ou te rete tande videyo a. À la prochaine pou yon lòt pi bèl videyo.